Chè, m kapab, m kapab. Pou travay la, m ka fè l. Lè m di sa, m kapab. Eskize m, m ap fon ti liza, eskize wi. M ap fon ti liza nan vi a. Bon, nou travay la, monchè, nou ka fè l. Men piga lè w ap fè travay la, e ou kite travay la, e fimen w ap fimen, non? Pou mwen, m gen grenn pou m travay. Non, m konnen nèg sa yo, ansyen moun sa yo, e konsa yo ye. Ay, yo di m, yo pale m de ou konpè yo, yo di m konsa ou ka travay. Depi m gen sigarèt mwen, depi m gen sigarèt mwen, pa gen kichòy m pa ka fè non. Wi, alimèt la genlè pa bon non, genlè w alimen lakay la. Kou nou ye la al travay. E demwazèl, m pap ka sipòte w lakay la jodi ankò non. Kòman sa? Non, m pap ka sipòte w lakay la jodi ankò. Ki kote m prale? I'm sorry, m pa kapab sipòte w. Silvouplè, men malèt la, ou pap antre. Ayisyen ak Ayisyèn nou yo ka konprann. Ou m tap tann pou m tou ba w malèt la. Ban m ede w, ban m ede w, silvouplè. Pa bezwen, mèsi anpil wi, mèsi anpil. Silvouplè, ban m yon dènyè chans. Lè m di w sa, m ap ka travay. Pase, wi, e poutèt sa, yo pale m de ou. Wi, ou travay. Yo pale m de ou paske w se yon nèg ki di. Monchè. Gen plizyè moun ki pa bezwen travay la, yo pa rete, men. Monchè Leo man, sa w konnen k pase man? M wè chèf travay la ap ban m panik man. M vle kite travay la man. Chèf travay la man siti pou l goya m tout kote man. A monchè man, ou konnen travay, jan travay Chili ye man, epi pou nèg la ap goya m dèyè l ankò man. M pa renmen l man. M vle kite travay la man. M pa anvi ret nan travay la ankò man. Kite travay man nan Chili man. Wi. M pap ba w konsèy sa man pou kite travay non man. Yo, ban m di w byen, kèlkeswa jan y ap fè w nan travay la monchè man, mare kè w man. Paske man, lè w pa travay nan Chili man, vi sa a man, se yon vi ki di anpil wi apa lè w pa nan travay. Ou gen bil pou peye man. Yo, ban m di w bagay man. Mwen, m pa moun konsa pou ap pase mizè man. M pa ka nan pase mizè man. Se vre man, m gen bil pou m peye man. Men m ap chache yon lòt man, m ka jwenn yon lòt man. Ebyen pa gen pwoblèm, zouti yo, m ap montre w kibò pou pran zouti yo, pou w ka fè travay la. Se sa gason. Men fò m gade w frè m, nan moman fò m travay. Paske kichòy ki gen kounya la, gon seri de nouvèl kreyasyon m wè kounya, yon seri de jenn gen, m gen lontan m pa fè yon kòmandirèj. Lè m di sa kòmandirèj la m pa fè yon, m pa fè yon, ou konprann, m pa fè yon. Sa vle di ou bezwen kòb pou ale kote m konn tande y ap di. Non, an palan de sa m tande gen yon konpè k t ap pale avè m, li di m Plaza de Alma pa gen kichòy. Wi, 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 Plaza. Wi, se la m ta renmen pou w moutre m. Wi, granmoun, wi. Paske la a m santi m ta. Ebyen, sa fè fò travay, men yo chè wi. M tande 20 000 pèso wi. Se pou sa m ap travay. Wi, depi w travay ou touche. Wi. Lè m di w sa, monchè, m ta. Wi, ou sonje dantan w. Men yo di m, fanm Venezuela m ta pran. Fanm Venezuela la. Non, gen tout moun anlè. Depi w gen kòb ou granmoun nan, sa w bezwen w ap jwenn. Non, pa gen kichòy. E sa k fè m ap redi pou m travay. Ebyen wi. Moun nan, m prale wi granmoun nan. Wi, m vide kichòy m di w sa tou. Wè a ti Kalin ki vit anvan, ti madmwazèl man, m pa ka mennen okenn jenn fanm anndan lakay. Se chak jou se yon levanjil ki nan tèt mwen, se sèl labib bay. Menm ti sigarèt mwen m pa ka fimen andidan non. Ok, la ou oblije ou limen nan lari, ou limen nan kachèt. Wi, fòk ou pran m. Wè kounya la m fin avè l la, m ap tou sere li pou l pa janm wè. Fòk ou pran m pou mennen mwen. Pa gen pwoblèm, depi w gen kòb nan pòch ou granmoun nan m ap mennen w, pa gen pwoblèm. Ok gason. Men, bay sekrè mwen menm avè w. Sekrè, sekrè, pi pa pale sa non. Pa pale sa non baz. Non, mwen menm avè w. Monchè, fò w vin lakay la m gen kichòy pou ou. Ok, m ap vini, pa gen pwoblèm granmoun. Men ti konvèsasyon an wi. Kichòy, kichòy li ye, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm granmoun nan. Ok. Wi, anivèsè sa pa bon kounya m pa ka kite pou ti kay Nwèl non. Men gade, m ta tonbe fanm Venezuela se yo. Se mwen k wè sa m ta fè. Wi Jezi sa m pral fè kisa m pral fè senyè m vini sot travay mete m deyò m pa gen pèsòn isit m pa gen moun m pa konn ki kote m prale mesye a mechan li ta tann sa m di omwen. Mesye a mechan men m konnen kanmenm kounye a m pral dòmi nan lari kite kay kay mwen Ayiti kite kay paran m oh Jezi gade yon vi chili gade yon vi chili kounye a m pa konnen kote m ka jwenn yon ayisyen m pa gen anyen m pral fè si m ta jwenn yon ayisyen pou m ta va esplike sa k ap pase m. Hola Hola demoiselle Eskize m wi ayisyèn ou ye? Wi ayisyèn mwen ye, kòman w ye cheri? Mwen byen wi, bon sa w genyen w ap pale pou kont ou epi malèt manman w chita nan lari an, sa k pase? Si m pa esplike w ou p ap konnen. Se nan kay yon ayisyen m te ye, m te kòmanse ap peye byen pwòp. Mwen konnen travay chili kòman travay chili ye. Yo ap ban m reta pou yo peye m ti kòb la. Kounye a m pale ansanm avè l, li pa ka konprann mwen. Pandan m ap vini sot travay kounye a li tou mete m deyò. Mesye! M pa konnen ki kote pou m pran ak ki kote m pa. Pou jan bagay la ye a m pa ka pran l konsa men. M pa ka kite nèg ap pase. Mesye, mesye, sa k ap fèt nan baz la? Ah, nou poze, nou poze. Apa nou. Ah, se byen, ah, se byen. Ou pa wè lavi a, lavi a difisil konsa. Ah, monchè, tèt chaje. Bon, nou pa plenn lavi difisil non. Konnen, depi nèg pap travay lavi a se konsa. Yo, pa pale de bagay konsa men. Nou wè men. Men se paske ou te avèk fanm nan ou te kite fanm nan, se paske l pat ka okipe w men. Ou bon ti gason men. Chache fanm batèm. Ou ki ka okipe w men, ka bon bagay men. Chache fanm men. Fòk ou poze tèt ou kesyon men. Paske lavi a pa mande sa. Lavi a pa mande sa. Imajine, m pap travay. M pap travay kounye a m al pran yon fanm mete sou kont mwen. Epi m gen moun Ayiti, moun ki te fè byen pou mwen pou yo te voye m isi. Epi, monchè. Baz, m pa. Yo, yo, m avè w tande menn. Kenbe la. Ah, monchè, men, m pa di nèg la chache yon fanm mete sou kont li. Yon fanm ki ka okipe w, yon fanm ki ka ba ou, baz. Ou konprann sa m di w? Sa w ta pral bay nèg la ankò? Fò n jwenn, fò n, mesye, li lè li tan pou nou rele yon kout, se kòmsi n te ka di aba, mesye. Laplipa ayisyen nan chili mechan yo ye wi yo pa gen kè sansib menm pou ayisyen parèy yo non. Non, pou wè jan m pale avè mesye a, m di cheri pran pasyans mwen, si m te di w sa m di, Li pa pran koulè menm. E kòmsi mesye ap pouse m epi li di m men malèt ou jodi a m pa nan pale m pa nan. Mwen te kwè si se yon lòt nasyon oubyen yon chilyèn li t ap tande l. Men pouki se ayisyen parèy ou lè w rive yon non peyi m panse ke m te bò kote li t ap plis soulaje m oh. Bon, antanke mwen menm m se kretyen, sa m wè m te ka fè pou ou, bon malgre m poko gen kay pa m, se avèk papa m m ap viv, bon m kapab eseye al ansanm avèk ou, m ap pale jis pale avèk papa m, m panse l ap konprann mwen. Mwen p ap kite w non, m pral ansanm avèk ou. Lè m rive, m ap jis pale avèk papa m. Kòm se kretyen m ye, m pa kwè labib pa di sa pou m kite w nan lari an, e tandiske m gen yon kote m ka mete w pou w dòmi. Ou mèt leve atè a, nou prale lakay lan, m ap mennen w ale lakay lan, lè m rive m ap pale ansanm avèk papa m. Non, non, e Bondye k ap remèt mwen sa. Se ou k pa konn sa w fè pou mwen la, paske se yon jèn fi m ye, m pa konn ki kote m ta pral, ni kisa m t ap fè, ou konprann. Labib di konsa, fòk ou renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Se sèl ou ki te ka fè sa pou mwen kòm yon kretyen. Paske plizyè moun pale ansanm avè yo, men lè fini Bondye k voye w pou mwen paske yon jèn fi m ye ou pa konnen kisa m te ka jwenn, se Bondye ki te ka fè m jwenn ou la. Ou p ap pèdi sa. Nou se lòm, pito di Bondye mèsi, pa di mèsi non paske. Fò medam yo fè yon travay pou okipe gason tou, fò n fè yon poze tou menn. Ann imajine w menn ou se yon bon ti gason menn, chache yon fanm ki ka okipe w, ki ka ba w yon ti mwayen baz. Osinon ke m pa gen pwoblèm avè w paske w p ap travay. E pandan w pap travay la, ou chache yon fanm ke kap travay tou ki gen nan menn tou lè w pap travay ki pou ede w menn, chache yon fanm menn. Pa ka. Ya, mwen menm, m pa nan pati kote w ye a papa. Mwen menm m pap chache yon fanm ki pou okipe m. Imajine w, m al chache yon fanm ki pou okipe m, m pap travay. Demen si Dye vle lè fanm sa a, nou ta rive separe, monchè, ki dlo k pral lave m? Monchè, fòk ou reflechi menn. Wè menn, fi kap travay chili yo la menn, yo difisil pou jwenn papa. Ou wè sa m di w la? A vle di, sa w ap jwenn li se sa k p ap travay la. A vle di, fòk ou manche ponyèt ou pou w travay. A vle di ou menm si w pa gen, ou poko gen fanm kounye a bòdè, se manche ponyèt ou travay jiskaske pou reyalize menm. Monchè. Pou lè w pral gen fi. Monchè, se avè w m ka zanmi w anba. A monchè, bon gon kote m te wè yo te afiche yon travay monchè m pral avè w. Anben, pa gen danje. M pral chèche travay la. Anben, n ap wè, n ap wè. N ap wè. Pa gen danje frè. Pa gen danje, n ap pale. M swete w reflechi menn. Monchè, ba ou a pa enpòtan pou mwen. A monchè menn, fò w reflechi menn. Depi maten l sòti. Depi maten kounye la li pran lari l sòti ou pa janm konn ki kote l ale. Èske w konprann? Depi maten. Chak jou se yon levanjil andidan yon kay levanjil sòti se legliz l ale wi. Lè w byen gade kounye a nan tan sa k genyen nan nouvo modèl sa, si yon nan dwa al legliz w pa konn de ki sòs li ye li gentan rive non. Sa kapab fè pèmèt ke gentan pran fout. Fout abitye a twòp van sa. E maten fout kite vye van sa andidan kay la. Wè de tèt a fout vante mwen. E make! Vye tabak sa madan Kabastèl vann nan pa twò bon non. Yon vye tabak k ap anmègde moun. 6 apremidi ou pa parèt. Ki kote w ale ou pa konnen. Fò m konn kichòy. Fò m chache wè pastè a. Fò m konn kisa Ti Rayin ap regle konsa nan tan sa. Paske tan an vin modèl. Gon afè telefòn, li pati, li pa kite okenn telefòn li la. Ou konprann? Li pati, ou sa tande al gentan nan bagay se legliz l ale. Pa ti bèl ti mesye sa yo bèl non. Oyoyoy. Se lòm mwen ye, m te ka pase m pa t okipe w atè a, men Bondye mete nan sou kè mwen pou m te pale ansanm avèk ou. E se Bondye ki voye m nan la tou, paske se legliz mwen sòti. Wi, se senpman Bondye ki te ka rantre anndan kè w. Paske si moun nan t mete m deyò, mesye sa, Si l te gen Bondye anndan kè l, li t ap di, a, monchè, si m mete l deyò, ki kote l pral dòmi, li pa gen pèsonn moun. Li te ka di sa. Paske Labib di konsa, ale patou lemond preche labòn nouvèl. Non, nou pa gen pwoblèm. Wi, nou rive wi sista. Wi sista. E kay la sa? Bon vye kay. Oh. Bonswa papa. Papi cheri m nan kòman w ye? Ti ka, sot sou mwen, debake sou mwen ti kale. Manje avè m papa. Debake sou mwen. Ki la wè de etranje dòk la. Oh. Desann kòlè w papa. E ki lè mwen di madmwazèl? Ki. Papa, desann kòlè w papa. Ki jan desann kòlè m nan depi maten w nan kay ou pa fè anyen ki te pou mwen anndan kay la. Desann kòlè w papa, ou konnen depi m vin nan kay la m pa dakò pou w ap fimen andedan kay la. Silvouplè papa chache yon kote w etenn bagay ou a lè w soti nan lari a w ap fimen. Ou konnen m pa dakò bagay sa. Se pwoblèm sa m gen avè w la wi. Pwoblèm sa m gen avè w la wi. Wi papa, sa vle di ke mwen gen demwazèl sa avèk mwen li rele Daphnée, sè ke pandan ke m ap sot legliz lan, epi mwen rankontre avèk demwazèl la chita nan yon kwen, li byen tris, epi kòm se ayisyen avèk ayisyen, m jis apwoche pou m pale ansanm avèk li, se lè sa m vin ap aprann ke se yon kote l te rete, poutèt mwayen l pa gen, yo mete l deyò, kounye a li antanke jèn fi, m se jèn fi tou, li nan lari an, li pa konn kote l prale. M wè li nesesè antanke kretyen mwen ye, labib di pou m fè byen a tout moun m jwenn. M pa gen pwoblèm, ki kote w pral mete l dòmi? Ti kabann pa w la pa ka pran 2 moun. E mwen ki sou yon gwo kabann, l ap dòmi avè m. Non, li pa ka dòmi avèk ou papa. Se gason ye. Mwen menm pa gen pwoblèm. E granmoun mwen ye, ki ka tifi a ka dòmi avè m, pa gen pwoblèm pou nou resevwa l anndan, men sof ke fò l dòmi avè mwen sou kabann nan. Non, li se etranje, se mwen k pitit ou, m ka dòmi ansanm avèk ou sou kabann nan, mwen ba l kabann mwen an, osinon m kole kò m nan kwen an, m dòmi atè a, m ba l kabann nan, se etranje. Nan men sa w di a se vre wi. Labib di konsa lè w fè byen, ou dwe fè byen an byen, jis pou Bondye kapab kontan avèk sa w ap fè a. Mezanmi gade ti makwèl fè nen vre wi mezanmi madmwazèl la. Ebyen w konnen ayisyen kòman yo ye, laplipa yo se mechan yo ye. Ti madmwazèl m se konpè yo. Konpè yo Gachis, Papa Ti Kale. Mwen se Daphné. Ou se Daphné? Anchante Daphné. Mezanmi pa gen pwoblèm kòm tifi a di w tande ti chòy la, nou gon vye ti kabann la, ou ka kole kò sou ti kabann nan la dòmi akè mwen andedan kay la, kidonk isi a nou pa vle dezòd. Nou vle ou soti ou rantre aklè. Ou konprann? Ou rantre alè. Fè ti chita non, bal ti chita non. Mèsi anpil wi, mèsi anpil paske m pa t konnen si nou te bon moun konsa. Non, se pou bon moun. Tifi sa se sa l fè li menm, fè lizaj, fè lizaj. Menm si w wè l fè m fache, w ap eskize m paske m te fè ti diskisyon an wè w wi. Antoulèka papa mwen di w mèsi anpil tou paske ou konprann pitit fi w antanke sèvant ou sipoze fè byen nan lè ke Bondye mande w pou w fè byen an se Bondye ki voye m sou chemen demwazèl la. Eskize m m fimen sou li eskize wi. Konbyen fwa papa m di w m pa dakò bagay sa M bilye ti Kali m yo pa ka fimen nan vizaj mwen. M bi. Papa konbyen wè ki bò kòman w ta boule e kounya e si w te boule la la kisa w ta pral di. Bilye m bilye wi ta tèlman anmègdan wi Se poutèt sa mwen toujou ap di konseye w pou ale legliz ou pa vle al legliz. M di w pou ale legliz papa. Se sa se sa ki tire distrè nan tèt mwen. M konnen l pa ka sove m se kijan se vre men se li menm lè w pa fè manje ban mwen depi m fin rale de nway kou nou la m pran ti dlo m bwè bagay la vin miyò pou mwen. Ban m di w yon bagay papa ou pa wè sa k ap pase nan mond lan. Ti ka twòp pale w ap gentan banm levanjil la e ti manmay la fèk vin depi nan wout la w jwenn li nan wout la w di m ou jwenn li bagay kounya gen ti manje la w te fè babay la ba l ti manje pou l manje ou pa konn si depi kilè l pa pran bagay ou m konnen w grangou ti manmay la. Enben ok ok. Èske w konprann? M ap fè yon ti sòti la m ap fè yon ti sòti la. Dakò. Wi. Sèlman veye kò w avèk sigarèt sa k lanmò lan nan lari an. Men wi. Machin yo raje deyò a wi. Wouyy mezanmi. Epi gen manifestasyon deyò a veye kò w nan lari. Wi pa sa ti manmay la se fè manje pou li. Wi m pral fè sa pou li. Pou l ka manje. Wi se sa m pral fè pou li. Men m di w veye kò w paske mwen menm. Ou tande manman Daphné. Kay pou ou. Ou tande? Enben soti w ap soti papa ou mèt ale. M pral degaje m avèk demwazèl la. Ok. M sove. Wi, sa k pase? Sa k pase? Monchè, m gen zen. Ou jwenn kòb la pou al lòt bò a? Ti Johnny, m gen zen pou ou. Lè m di w sa gason mwen, m fout gen zen pou ou. Konbyen kòb ou jwenn? Monchè. Konbyen kòb ou Konbyen kòb ou jwenn? Ou prale? Ou prale anben n ale. Gade! Ou konn sa k pase? Ti Kalin vini avèk yon zwazo lakay la, yon zoreke! Sa, yon fanm nwa. Jan w ap pale a genlè nan sans ou te bezwen l lan. Gade! M pran pòz m move sou Ti Kalin. M move! Men lè m gade, m wè m ka pran ti, m ka pran ti grenn sa. Ah, Ti Johnny, ou konn se yon nouvèl kreyati li ye? Se yon jenn fanm kounye a k ka nan fè gè mondyal. Wi, wi, wi. M pa gade. Lè m di w sa m vin bezwen pawòl jènjan nan men w. Lè m di w m ka fè bagay. Bon, kounye a granmoun, jan m wè w la, ou ka pran brimay jènjan. Monchè, lè m di w sa Ti Johnny, gade. Wi. M gen brenn toujou, m gen brenn. Anben granmoun nan, ou pa gen pwoblèm. Monchè, granmoun nan, Ou pral soufri a se vre. Men jan m wè w la, fò w gen enèji pou frape fanm nan menm. Gon bagay yo rele w sòs pwa. M wè nèg yo ap vann deyò a. Non, si pou sòs pwa gen sòs pwa, Ti Kalin toujou gen fè sòs pwa lakay. Granmoun nan monchè, sòs pwa sa, fò w genyen l. Gade, granmoun. Lakay la m tou di w sa, Ti Johnny. Ti Kalin fè sòs pwa blan, sòs pwa nwa. Tout sòs pwa Ti Kalin fè. Si e pou sòs pwa, m ap bay sòs pwa. Granmoun, se pa sòs pwa sa m ap di. Ah, kijan? Se yon ti likid blòdè yo vann deyò a, yo di lè pou y al frape fi a. Pa di m nan, m gentan tande l. Premye sa m gen pou m fè se asire moman yo. Ok, ok, granmoun. Kounya la ou konnen m p ap ret pale anpil avè w non, paske m wè ti fanm nan gon bèl bouda. Epi tou gon je. Ou vle fè m sezi ou pral asire plas ou. M ap asire plas mwen. Epi tou ankò Ti Johnny, fanm nan gon non ki rele Daphné. Lè m di w kichòy ankò. Depi sou non an, l genlè bèl ti fanm. Ti Kalin pa gwo banm kote pou m pa sake non. M pa ka di l se manje l ap fè pou li la, mwen m pa l achte yon kola kòl pou li la.